Come back again, back to talk to you. Nasyon. Lalwa de vibrasyon. Sa fè mwen anvi konnen kòman w ap vibre la. Nan ki dimansyon w ap vibre la. Nan ki nivo w ap vibre la. Kòman w ap vibre la. Gen 7 prensip mistik. Gen 7 gran prensip mistik ke yo rele. Yo rele prensip sa yo èmetik. 7 prensip èmetik. Prensip èmetik yo se de sekrè byen kache. Se de sekrè byen gade, prensip èmetik yo. De sekrè byen kache, epi se de sekrè ki byen gade. Se sa ki fè yo rele yo èmetikman sekrè kache. Se bagay ki byen fèmen. Men jisteman, m ta anvi pale de yonn nan prensip sa yo. Yonn nan prensip sa yo ke m panse ki ap itil Ayiti e k ap ka itil Ayiti tou. One moment. One moment. Yes. Mwen anvi nou ekri pou n di mwen kòman n ap vibre paske jan mwen di nou an, prensip sa yo ke mwen pral pale a la, dizon ke m pa pral pale de prensip yo, men mwen pral pale dirèkteman de on sèl prensip. On prensip mistik ki ka ede ou menm pèsonèlman e ki ap ede tout Ayiti. E mwen panse jisteman, nou nan nivo, nou nan nivo kote ke nou bezwen pou prensip sa a li menm pou n konnen l. Ou ka petèt te konn tande l, ou ka petèt konn li l kèlkepa, ou ka petèt tande kòmsi de mo ki gen rapò avèk li, vibration, vibrasyon, prensip vibrasyon. Men an reyalite, èske nan fòmasyon nou, nan edikasyon nou, yo te aprann nou gen nan prensip vibrasyon, gen yon frekans ki vrèman enpòtan ke nou sipoze konnen ladan l? Jan m t ap di l lan, gen 7 prensip mistik ki se yon gwo prensip vibrasyon. M p ap manyen lòt yo menm paske se bagay ki twò sansib e se bagay kòmsi si n al gade videyo ke m te fè sou espirityalite a, omwen nou ta ka konprann. Jisteman, m anvi konnen kòman w ap vibre, m wè gen 2 moun ki an liy sèlman. Brèf, se 2 moun ki petèt enterese a konnen kisa ki vibrasyon. E m ap reyitere sa, se Ayiti menm. Se difikilte Ayiti a nou ye kounye a la ki pouse m pale de sa. Paske gen yon fason yo edike nou an Ayiti, yo majorite Ayisyen pa renmen Ayiti. Ou kapab di 90 pousan Ayisyen, sa k rete a li pa anpil, pa renmen Ayiti, yo pa aprann nou renmen Ayiti. Donk, Lè w ap leve konsa pou w ap aprann on moun pa renmen peyi l, w ap aprann epi moun nan dirèkteman li pa renmen peyi l, li gen de mo ke l ap repete a bouch li konsènan peyi l, sa vin koze anpil dega, sa vin koze anpil pwoblèm. Mentnan, lè mwen mande w kòman w ap vibre nan minit w ap tande m nan la, zigizag, kòman w ap vibre nan minit w ap tande m nan la, zigizag? Èske se lanmou k ap jayi nan kè w, frè m? Oubyen èske se kolè? Oubyen èske se pè? Paske si nan moman w ap gade a la, ou ka voye yon vibrasyon lanmou, paske tout bagay nèt se vibrasyon. Tout bagay nèt nan linivè ap bouje. Menm mi yo ki dèyè mwen an, menm chèz la, menm mikwo a, tout bagay nèt ap bouje. Menm kò mwen, ki se pa kò mwen dirèkteman, dizon kò mwen, men se pa mwen menm dirèkteman, se jis mon corps, ou ka konprann sa, mwen di se kò mwen, sa vle di, kò m pa reprezante m. Donk kò mwen ap vibre nan yon frekans ki tèlman rapid, Li fè kòmsi ou wè m parèt devan w la etanke Bichara, yon Bichara ki fizik, yon Bichara ki reyèl. Men tout sa gen yon liy selil k ap vibre a yon vitès enòm ki vin fè ke chan fizik lan, plan fizik lan, li vin parèt reyèl. Men pa kont, tout bagay nèt ap vibre. Ap vibre a yon frekans. Menm dyaman an ki pi dur, l ap vibre a yon frekans. Kèlkeswa sa k rive w nan lavi w, kèlkeswa sa ki rive w, de byen ou de mal, se yon vibrasyon ke w emèt nan linivè ki koz ke ou rejwenn sa ou wè nan lavi w lan. Li ka pozitif, li ka negatif. Tou depan de sou ki vibrasyon, sou ki frekans w ap emèt. Danjley Kerole, bonsoir. La mwen vle pale de on prensip nan 7 prensip mistik, ki se 7 prensip èmetik, ki genyen ladan l espesyalman la lwa de vibrasyon. Kisa ke lwa vibrasyon an li ye si m ap eseye pale nan yon sans kote ke pou tout moun kapab konprann. Men jan mwen di l lan, tout sosyete sekrèt yo, yo konnen sa. Tout gran prèt yo, yo konnen sa. Tout gwo mistik yo, yo konnen sa. E mwen di li, se Ayiti ki pouse mwen a vini avèk jan de sijè sa. Nòmalman, peyi a la ou kapab wè tout moun pè. Tout moun ap kouri anwo, tout moun ap kouri anba. Tout moun fristre. Tout moun nèt ap bouje. Men, èske nou konnen ke se paske tout moun sa yo ki nan pwoblèm sa yo, y ap vibre sou yon move frekans ki fè sa rive? Tout moun ki ap kouri, pwoblèm Ayiti a la, pwoblèm familyal ou gen an la, se paske w ap vibre ou menm pèsonèlman sou yon move frekans ki fè ke sa rive. Vibre sou yon move frekans, kisa sa vle di pou ou? Vibre wo, vibre bas. M ap pale de la loi de vibration. M ap eseye, petèt ke pandan m ap pale a, m ka touche yon lòt prensip. Men sa a, l ap itil pou n soti Ayiti nan sa li ye a la. Mwen vle ke ou konnen, mwen vle ou konnen, pi fò emosyon ki egziste a, pi fò vibrasyon an, li se love, li se lanmou. Pi wo vibrasyon ki genyen an, li se lanmou e pa gen bagay ki pi wo pase sa. Pa gen bagay ke, pa gen vibrasyon ke ou ka emèt nan chan kantik lan, nan chan linivè lan ki pi wo pase lanmou e ke pou pa jwenn li miltipliye. E ke vibrasyon ki kontrè Lanmou, ou jwenn lapè. Lè w pa vibre nan lanmou, ou an kòlè. Lè w pa vibre nan lanmou, ou jwenn tout sòt de bagay ki gen rapò avèk negativite. Li enposib si w ap vibre nan lanmou pou ke ou ta wè sa ki ap pase lakay ou oubyen an Ayiti a la, li ta ka rive nan dimansyon ke nou ye a la. Petèt ke ou kapab di l two ta, men il n'est jamais trop tard. Paske sa ki konte a, se lenstan prezan. Enstan sa ke w ap gade m nan la, enstan sa ke m ap viv lan la, Enstan sa ke n ap respire a la, se vrèman enstan sa ki konte. Yè pase, ou pa konn yè, ou p ap janm wè l ankò, e ou pa konn demen, ou pa ka deside sou demen. Li enposib pou ta pwojte demen, pou ta konnen demen. Ou k sèlman konnen egzakteman moman n ap pale a la. Mentnan, lè ke w ap viv dan lenstan prezan e ke tout sa ke w ap panse nan tèt ou, paske panse yo menm yo se vibrasyon, yo gen yon frekans. Lè ke w panse negatif, ou vibre nan pi ba frekans lan. Lè ke w panse pozitif, ou vibre nan pi wo frekans lan. Sa k fè m ap pede mande nou, nan ki dimansyon nan minit sa a n ap vibre? Si w ta mande mwen menm nan ki moman, nan ki frekans m ap vibre la, m ap di w, m ap vibre nan wot frekans. M ap vibre nan lanmou, paske mwen vle pataje lanmou avèk ou. Mwen vle pataje yon bagay kòmsi gran venerab yo kenbe, yon bagay ke tout gran prezidan, tout gran pwisans yo, yo konnen yo kenbe, e se sa. Lè ke ou apwoche w avèk lapè, Ayisyen, lè ke chak sa n ap repete nan bouch nou, Ayiti pa bon, Ayiti pa sesi, Ayiti pa sela, Ayiti pa dis, Ayiti pa dat, w ap finalman pa wè ke Ayiti pa sa, paske se sa ou voye kòm emosyon nan chan kantik lan, se sa ou voye kòm vibrasyon nan chan kantik lan. Linivè pa konnen pawòl ke ou repete. Linivè pa konnen pawòl sa m ap di a la jan w tande l pawòl, li pa konnen l. Men li santi emosyon k ap degaje nan mwen pou mwen pataje sa avèk ou a. Li konnen egzakteman emosyon k ap degaje nan mwen lè m di ke mwen vle pataje sa m ap fè a la pou Ayiti. Paske lè ke ou leve nan yon sosyete, sosyete a, yo aprann nou rayisans, se pa yon bagay ki fèt konsa konsa. Lè ke w ap viv nan yon sosyete, ou leve nan yon peyi, chers jeunes de mon pays, yo di w ke peyi sa li menm li se yon ti peyi, peyi sa li menm li pwodui sesi, li pwodui sela, e tout sa y ap di ke l pwodui yo li pa bon, w ap ankre yo nan tèt ou, y ap antre nan tèt ou, y ap antre nan zòrèy ou. Nan sibkonsyan w, ou vin ba yo fòm. Paske sèvo w li menm, li kapte sa imajinasyon w ba li. Sèvo kapte sa imajinasyon w ba li, pa sa zye w ba li li kapte. Li kapte sa imajinasyon w ba li. Ou konprann? Yon egzanp, si ke nan moman m ap pale a la, ou voye bay sèvo w kontantman pou l tande m klè, m garanti w se sa k ap rive. Men si w di l e tenten m ap pale, otomatikman l ap pwojte sa yon lòt fason e ke w ap wè m yon lòt fason, ou p ap vrèman konprann sa mwen vle di a la e ki enterè sa gen pou m ap pale de Ayiti, pou m ap pale de dis, pou m ap pale de dat. Nòmalman, jan m ap di l la, sosyete a yo aprann nou pa renmen lòt. Poukisa yo aprann nou sa? Se paske lè ke kote mwen ye a la, nan sal ke mwen ye a la, mwen voye lanmou sou ou, sou chak grenn moun ki gade live lan, ki pataje live la e ki ap eseye konprann poukisa Bichara ap di ke nou bezwen konnen la lwa de vibrasyon nan minit n ap pale a la, nan minit sitiyasyon ye a la, kèlkeswa sitiyasyon ou gen nan lavi w, ou bezwen fè konesans avèk la lwa de vibrasyon ki se yon prensip èmetik pami 7 prensip mistik, gwo prensip mistik ki genyen, pa gen pi lòt, pa gen pi gwo prensip pase sa yo. M pa vini pou fè etalaj sou 7 prensip mistik sa yo. Men se devwa w ou menm pou kapab tcheke sou 7 lwa èmetik yo, ki te ekri pa Hermès Trismégiste. So, mentnan, apati de la, w ap konprann reyalite a. Poukisa nou bezwen pou n vibre wo nan minit sa a? Poukisa w bezwen pou voye lanmou sou Ayiti nan moman sa a? Ou pa bezwen konnen si Ayiti te bon. Kenbe tout sa yo te di w yo, fè yon table rase. Nan moman sa a, nou bezwen pou n fè yon table rase paske tout est conscience, tout bagay nèt se yon sèl. Si 10 milyon moun kwè Ayiti ap chanje, Ayiti ap chanje. Men le pwoblèm ki genyen la, se ke yo leve nou kote ke yo fè yon mas pèp pa renmen peyi a. M ap di nou sa, si sa m ap di a se manti, al verifye ou menm. Lè w ap vibre nan yon vibrasyon, lè w ap, tout sa ke w ap emèt nan panse w, li pozitif, li se lanmou, m garanti w, sosyete a ap diferan. Nou t ap wè peyi a diferan. Poukisa la anpil jèn pa anvi angaje yo nan sitiyasyon peyi a? Se paske y ap vibre nan bas frekans, y ap vibre nan pè, y ap vibre nan fristrasyon, y ap vibre nan kolè. Tout sòt de negativite. Alkòl se yon pwoblèm. Dwòg se yon pwoblèm. Men m pa pale de sa. M sèlman vle ou menm avèk pwòp rechèch pa w aprè, al fè yon rechèch sou la loi de vibration ke mwen mande chak grenn Ayisyen nan moman sa, fè yon grenn bagay. Voye lanmou sou Ayiti. Voye lanmou sou fanmi w, ou pa bezwen di lòt bagay. Si w ap pataje nan videyo a, w ap ekri yon kòmantè, ekri lanmou pou Ayiti. Paske si nou tout nou aprann renmen Ayiti, si nou tout nou aprann renmen frè ak sè nou, si nou tout nou aprann renmen tout sa ki bò kote nou, nou aprann vibre nan dimansyon lanmou, paske pa gen pi wo vibrasyon ke lanmou, e pi ba vibrasyon se lapè. Medya yo k ap pede ba nou gè, k ap pede ba nou tout sòt de dega k ap fèt ann Ayiti yo. Gen yon rezon pou sa. Mwen pa ka di nou pa gad bagay sa yo. Paske fòk omwen ou gade yo pou konprann. Men sèl pwoblèm ki genyen, lè w ap pede gade bagay ki sal, bagay ki negatif, bagay ki ap, w ap tande sou peyi a k pa bon, epi w ap pede tande moun k ap pale peyi a mal, k ap pale de sitou peyi a mal, kòmsi nan peyi a mal. Chak mo sot nan bouch yo se yon bagay. Yo fè l pou yon rezon. Li enpòtan pou konnen frè m, sè m, Ayisyen, ke fò w fè atansyon ak sa w ap gade, fè atansyon ak sa w ap tande, fè atansyon ak sa w ap repete. Paske tout bagay nèt se vibrasyon, tout bagay gen yon frekans ladan l. Ou ka fè eksperyans lan konnya, pe enpòt fason w ta ka fristre nan minit sa la, pe enpòt fason w te kapab enjoy w nan moman sa, pe enpòt fason w te kapab tande m nan moman sa la. Respire pwofondeman. Epi, just panse avèk yon bagay ki pozitif. Panse avèk yon bagay nan moman sa ki fè w byen. Si se telefòn ou gen, si se manje w sot manje, si se yon pwojè w gen w ap reyalize. Eseye mete tout panse negatif yo on kote, epi bay plas avèk sa w genyen nan moman sa la. Bay plas avèk respirasyon w, avèk vi w, renmen lavi w, renmen Ayiti nan moman sa la. M pa ta vle ke, se yon pyèj m pa vle ke nou pran ladan l. Pou n di mesye kèt Ayiti kraze, Ayiti sesi, Ayiti sela, Ayiti kwa, Ayiti, m pa vle, se yon pyèj li ye. Paske a fòs ke n ap repete sa, l ap fini pa materyalize nan chan fizik lan. Ou ka fè eksperyans lan lakay ou. Lè w ap evolye avèk yon moun ki negatif, yon moun tout sa l di negatif, yon moun tout sa l di li alanvè, li pa kwè nan anyen ki pozitif, li kòmanse pesimis. Ou pa fouti ou menm fè on bagay pou avanse. Poukisa? Paske moun nan li menm li kenbe w nan yon vibrasyon ki bas, li kenbe w nan yon vibrasyon fizik. Alò fò w monte ki wo. E lè ou menm, si gen 2, 3, 4 moun, 5 moun k ap vibre sou menm dimansyon avèk mwen la, sou menm frekans avèk mwen la, e ke w vle l ou pa, m di w m ap voye lanmou, e se sèl lanmou ki pataje. Lè w gen lanmou nan kò w, ou pataje. Gran venerab yo, yo konnen ke, mesye, si ke nou fè on rityèl, e rityèl sa l pa ka lòt bagay ke tout frè yo se lanmou sou Ayiti, n ap fini pa jwenn on solisyon. Lè ke medya yo ap pede ba nou tout bagay ki sal kap pase, tout vye foto yo, ou ka gade yo, men si w pa gen dimansyon, mwen envite w pa gade yo. Paske lè w gade yon bagay ki mal, ki sal, ki sal vin fè w, si w pa gen posiblite pou w rejte sa, pou tounen pou di, men non, sa pa reyèl. Paske plan fizik lan li menm li se yon ilizyon, sa w di ke sa pa reyèl, men nan panse w, nan tèt ou, ou ka antre pou transmite sa. Transmitasyon se lè ke ou fè on mal tounen on byen. Se sa ki transmitasyon. Bonsoir mèt Desauguste, se yon mèt ke m renmen anpil, pwofesè mwen, pwofesè fizyoloji, biyoloji. M ap pale de lwa vibrasyon kote tout bagay ap bouje. Men ou ka fè tout bagay bouje pozitivman byen, men fòk tout frekans w ap emèt yo, yo pozitif. Sè m, frè m, konbyen frekans ou te emèt sou Ayiti k pa bon pou di Ayiti sal, Ayiti sesi, Ayiti sela, Ayiti dis, Ayiti dat. Yo kosyone nou pou n ap di sa de Ayiti. Paske moun ki fè sa yo, yo konn prensip vibrasyon an. Yo konnen ke lè w pwojte negativite, li fini pa materyalize. Men lè w pwojte love sou kèlkeswa fòm nan, l ap vini, w ap jwenn on rezilta. Se pa on aza lè ke Brezil ap jwe epi on kantite moun renmen Brezil. Ok, se nòmal pou Brezil rive kote pou l ye a. Swa nan Brezil gon yon jwè ke on kantite moun renmen l, men banm di w, nan chan linivè la gon kantite vibrasyon ka prale fò Ronaldinho fè gòl. Li enposib pou Ronaldinho pa fè gòl la. Sa se pa manti. Sa se pa aza. Si on nèg ki nan mistik, sa m ap di a la, se manti, si w gen kran vin di se manti. Si gen yon venerab ki la a, ki ka di m, Bichara, si 100.000 moun voye vibrasyon lanmou sou Gonayiv oubyen sou nèg Savyen yo oubyen sou nèg Kokorat Sera yo, y ap debake, w ap sezi wè y ap debake. Paske pa gen pi fò emosyon ke sa. Pa gen pi fò emosyon ke lanmou. E ann Ayiti, nou voye ke hèn bay chak grenn Ayisyen ki egziste. Nou voye ke hèn sou Ayiti. Alò, jodi a la a, mwen envite w fè konesans avèk youn nan prensip yo ki se lalwa de vibrasyon ki egziste nan 7 prensip mistik. 7 prensip sa yo te ekri pa Hermès Trismégiste. Hermès Trismégiste, se 7 gwo bout prensip ki egziste, si w aprann metrize, ou kapab viv byen nan fanmi w, nan sosyete a. E m ap redi sa ankò, mèt mason yo nou konnen sa, mesye, nou koupab nan pwoblèm peyi a. Gran prèt yo, prèt yo, kòman yo rele yo, m pa konnen, evèk yo, nou koupab. Paske, prèt katolik yo, yo gen yon bagay sou yo ki make Pax, ki gen yon P, ki gen yon X ladan l. Yo fè l konnen se Pax, men nan Kolèj Dyosezen Sen Pòl, yo gen Alfa, epi yo gen Pax lan, epi yo gen Lomega. So, PX, yo rele l Pè. Non, li pa vle di pè. Si gen yon prèt ki la ki ka demanti m, vin demanti m. Senbòl sa pa vle di pè. Li gen yon P ki vin gen yon X ladan l, anba l. Senbòl sa vle di love. Nenpòt prèt ki vle a, nenpòt venerab ki vle a, nenpòt moun ki vle a, vin demanti m. Èske mesye nou pa konnen love se pi wo dimansyon? Pi wo vibrasyon an genyen. Èske nou pa konnen li pa bon kòmsi nou pa dwe gade nenpòt bagay, nou pa dwe tande nenpòt bagay, nou pa dwe repete nenpòt bagay? Men poukisa Ayisyen, poukisa Ayiti nou di yo nenpòt bagay, nou fè yo gade nenpòt bagay, nou fè yo repete nenpòt bagay sou peyi yo? Poukisa? Se yon konplo li ye. Se yon chans pou mwen, mwen menm mwen te ka aprann espirityalite, mwen te ka aprann mistik. Ou wè m trè fokis sou venerab yo, m trè fokis sou prèt yo, prezidan yo, gouvèneman, le gouvernement. Gouvèneman vle di gouvène mantal. Gouvène tirè mantal gouvèneman. Gouvèneman vle di dirije mantal nou, nèg yo konnen. Kiyès ki nan gouvèneman kounye a? Se elit yo k ap li gwo liv yo. Se legliz katolik, gran prèt yo. Se franmason yo, gwo venerab yo. Oke? Se gwo potorik anbasadè yo. Se yo menm, pa vre? Ki nan gouvènemantal. Dirije mantal nou. So, nan dirije mantal nou, kisa k vin pase kounye a? Yo fè nou kwè tout sa ki, ke yo vle mete nou nan liy pa yo a. Konbyen fwa yon moun vin di nou, li enpòtan wi, pou ta eseye fè rechèch sou la loi de vibration. Paske tout sa k ap rive w nan lavi w, pe enpòt sa k ap rive w kounye a la, se yon frekans ou te emèt. Ok? Ou te emèt frekans lan. Ou vle konnen sa. Ou dwe konnen sa. Sa fè m mal ke malerezman gen moun ki gendwa p ap konprann mwen. Lide se, se pa pou nou konprann mwen tou. Lide se pou nou konprann ke mwen di nou gen 7 prensip mistik. M p ap fè etalaj sou yo. Nou ka al gade videyo ke m te fè sou espirityalite a ke m te fè yon ti pase. Men m panse ke fò n fè sa. Lè a rive pou n pale yon seri de bagay. Prensip èmetik sa yo ki vle di kache, nèg yo p ap vin pale l la. Yo p ap vin pale pèp la, gade. Lapè li pa bon pou nou ap viv nan lapè. Dabò, pè, se kreye yo kreye pè la, li pa menm reyèl menm. Se sa fò w ka transmete l. Lè ou ta poze sanw pou antre nan ou menm pou gade pou wè sa ki ta fè w pè a pou fè fas avèk li. Paske lè ou gen kouraj se lè ou kapab brave sa ki fè w pè a. E lè ou wè sa ki ta fè w pè a ou wè vrèman se te yon ilizyon li ye. Ebyen se menm ilizyon sa pou m di nou ke Ayiti, Haïti, H-A-Y-T-I. Mo sa lè w vibre l san i trema, li vibre wo. Boyo, Kiskeya Boyo, Taynos, Boyo, nan anglè ki vle di sen. Ayiti se vrèman yon tè sent, se pa yon pawòl anlè. M pa anvi flate w. M pa gen kenn enterè pou m flate w. M pa anvi gen 100 000 views, non. Men m anvi pou nou konprann. M pa anvi gen 200 000 views, non. M pa bezwen views nou. Views yo a pa reyèl. M pa bezwen views, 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 100 000 views, 1 milyon views, 2 milyon views pa itil mwen. Ekskize, nou gentan konn sa k ta pral di a men m pa vle repete l, m vle respè pou nou. Sa pa enterese m views. Pa panse ke m ap chache views. Views non sa pa itil mwen. Dat m pa bezwen ti monnen views y ap bay sou Facebook. M pa bezwen sa. M bezwen pou nou vibre, pou nou vibre nan yon dimansyon, nan moman sa a, nou bezwen pou nou vibre sou lanmou. Nou bezwen pou nou kite kolè on kote, nou bezwen pou nou kite haine on kote, nou bezwen pou nou kite enjistis on kote. E se lè mwen fè l, nan moman sa ke m ap fè l lan, nan minit sa ou kapab fè l, l ap itil sosyete a paske tout bagay entèkonekte. L'univers est un et indivisible. Le tout est mental. Tout est esprit, l'univers est mental. Tout bagay ap soti nan mantal nou. Ou pwojte sa w panse twòp, sa w fokis sou li, ou pwojte l nan reyalite w. Se nòmal kounye a la, nou tèlman pwojte yon vye Ayiti, nou fini pa viv yon vye Ayiti. Si se pwofesi k ap akonpli. E nou deja nan pwofesi a k ap akonpli. Si pwofesi a ap akonpli pou Ayiti, fòk gon moun ki di w, frè m, sè m, ou dwe chanje frekans ke w ap panse. Lè w chanje frekans ou, se pa yon bagay ki si difisil, se pa literati m ap fè. E mwen ta renmen ke lè mwen fin di yon bagay, ou ka al fè rechèch sou li. M ap reyitere sa ankò, 7 prensip èmetik, e mwen vle pale de la lwa de vibrasyon, paske tout bouj, tout bagay ap vibre, e tout bagay ka transmite. E la mwen envite nou, chè Ayisyen, chè frè, chè sè, pou nou fè yon transmitasyon kosmik nan konsyans kosmik lan. Ou ka fè l kèlkeswa kote w ye. Il suffit ke ou voye yon panse pozitif. Il suffit ke bon ou gade e sètèn choz epi ou kwè ke sa kapab diferan. Ou kwè ke sa diferan e ou viv li, sa diferan. Fèmen zye w, epi gade nan fon tèt ou. Lè w fèmen zye w gade nan fon tèt ou, anyen pa egziste bò kote w ankò. Lè m fèmen zye m la a, m ap pale ke avèk linivè. M pa wè telefòn nan, m pa wè anyen. Ou ka fè eksperyans lan. Anyen pa egziste, sa vin fè ke m tande ke vwa m. Men reyalite sa ke m ap eseye eksplike w la, se la pou m fè w konprann ke si w ap medite pou w konprann ke chan fizik lan, li pa reyèl. Ou ka chanje l si w chanje frekans ou, si w chanje vibrasyon w. Ou kapab di, bon Michel, èske w chanje vibrasyon pa w? Ben wi. M ap afime ke m chanje vibrasyon paske la, mwen ap pataje yon bagay ki sekrè pou sèten, ki pa sekrè pou yon lòt, epi ki ap yon bagay ki vrèman ki enpòtan pou tout moun ta pale anndan legliz. Yo preche nou lanmou, wi, yo preche nou lanmou, men mwen pa preche nou lanmou nan nivo ke legliz preche nou lanmou la. Mwen preche nou lanmou nan dimansyon kote ke ou konnen sa se frè w, sa se Ayisyen, non. Mwen vle vrèman ap pale nou de lanmou enkondisyonèl. Mwen vle pale de vibrasyon sa. E se sa nou pèdi ki koz nou kote nou ye a. Li senp lè w gen yon timoun w ap pede voye move mo sou li, move mo sou li, move mo sou li, move mo sou li, timoun sa pa fouti bon. Li pa fouti bon. Non. Paske twòp moun gentan jenere twòp panse negatif sou li, ti mafi, ti sesi, ti sela, ti sesi, ti sela, ti mafi, ti sesi, ti sela, ou fout sòt pase sa m pa konnen, ou fout sòt pase sa m pa konnen. Lè w ap pede di yon timoun, ou fout sòt pase sa m pa konnen, li pa fouti pase lekòl. Tcheke lakay w pou wè. Se menm jan tou, si w gen madanm ou, oubyen ou gen mari w, nan tèt ou li enfidèl, li enfidèl, li enfidèl, li enfidèl, li enfidèl, antre parantèz li se yon petas, w ap fini pa viv yon fenomèn konsa nan reyalite w. Paske finalman, ou jenere sa twòp nan panse w, e mwen di w sa, sèvo w li menm, li kapte sa panse w ba li, e non sa w gade, e non sa ou kòmsi ou repete son an, non. E menm son an tou se vibrasyon. Se la a li enpòtan tou. Gen de mizik pou pap tande, gen de pawòl pou pap tande, gen de bagay pou pap tande. Ou pa kab vle pou ta kapab gen yon Ayiti ki diferan. Men epi w aksepte tande tout medya k ap pale tout tenten de Ayiti. Lè ke gen yon prezidan entènasyonal ki di ke Ayiti se yon twou dèyè. E ke ou menm pawòl li repete a ou kite ke li antre nan ou, ou reyaji emosyonèlman. Kisa k vin pase? Emosyon sa ou voye nan linivè lan, vibrasyon sa ou voye a, vin fè ke Ayiti tounen vrèman sa ke li di a, piske ou vin antre nan pyèj lan, ou vin pran nan pyèj la, epi ou vin vibre nan vibrasyon sal sa, nan vibrasyon bas sa. Alòske, yo menm yo, yo gen yon mo ki presi. Yo gen yon mo ki presi lakay yo ke yo toujou ap itilize. God bless America, pa vre? Bondye beni Lamerik. Nou wè sa yo toujou ap repete, Bondye beni Lamerik. Se paske y ap voye yon vibrasyon nan chan kantik lan pou ke tout benediksyon toujou vin tonbe sou yo. E nou menm kisa yo aprann nou fè? Ayiti pa bon. Nou wè diferans lan. Se sa fè m di nou, nèg sa yo, venerab yo, franmason nou yo, Ayisyen yo, Desalin te gen rezon avèk nou lè l te pimpe nou deyò nan peyi a. Paske nou mechan. Pou nou pa mechan, nenpòt nan nou ki la anba live la, vin di mwen, vin di pèp lan, èske Bichara pa gen rezon? Èske Bichara pa gen manti? Dayè menm nan tanp yo dèfwa nou kreye twòp yin yang nan peyi a. M konn sa tard. E se sa k fè mwen vin pale sa tou un peu tard. Men il n'est jamais trop tard. Paske si kounye a la pandan w ap tande m nan frè m, sè m, bon jan frè m, sè m nan, nan chan kosmik lan. Paske on sèl sous nou ye, on sèl enèji nou ye, on sèl nou ye. E menm mòn yo nou konekte avèk yo. Pa menm prezidan Trump, nou konekte avèk tout moun nèt. Men pwoblèm nan, genyen sèten ki konnen kòman pou yo dirije mantal nou tankou gouvènemantal, genyen ki ap fè pou nou kwè pou nou priye on Dye a leksteryè de nou. Pandan w ap fè tout betiz sa yo, w ap deteryore. W ap rete nan chan fizik lan. Alòske lide se pou asansyone vè le diven, se pou vibre nan yon pi wot dimansyon. Se sa nou vin fè sou latè, mezanmi. Se Ayiti, je vous le dis, ki pouse m pale de sa. Paske la a, nou bezwen pou nou ta fè yon ti meditasyon pou Ayiti. M tande ke frè mwen Bilolo Kongo avèk yon lòt frè mwen ankò di yo pral fè yon rityèl, yon seremoni pou Ayiti. Guys, Mesye Bilolo Kongo, m kwè ke w son mistik w ap konn sa. Pa gen pi gwo resèt mistik nou ka fè ke reyini tout pèp la di yo se love pou yo voye. Yo mèt repete on sèl mo nan bouch yo, lanmou pou Ayiti, lanmou pou Ayiti, lanmou pou Ayiti se on sèl grenn bagay. Tout kòm Ameriken ap di God bless America gen yon rezon pou sa. Se paske tout èt enèji, vibrasyon y ap voye a, frekans y ap voye a l ap tounen vin jwenn yo. Se li linivè tande. Men nou menm nou repete tout sòt de betiz avèk bouch nou de Ayiti. E se pa menm pou Ayiti. Sa valab pou lavi pèsonèl ou. Mod de panse w. Lè w vibre dans la peur, tout sòt de bagay rive w. Gen de bagay kòmsi m ta anvi di la men yo twò sansib. Nou kapab ekri m dirèkteman an prive oubyen sou WhatsApp 33 35 19 19. M ap pataje yo avèk nou. 33 35 19 19, m ap pataje yo avèk nou. Paske sou Facebook la fè m fè, y ap fè m pran twòp retni, m pa vle tout sa. Jan m di nou an, m pa gen entansyon views, m pa bezwen views. Mwen m bezwen pou konprann. M pa konn si tout moun ap ka konprann, men mwen sèten ke lefèt ke nou tout nou konekte, e sa m ap di a li dwe rezone nan ou. Si ou pa t konn tande l deja oubyen si w te konnen l deja, frè m, fè yon ti retounen medite sou li, repanse sou li, reviv sa. Li nesesè kounye a la pou n ap jenere ke de panse ki pozitiv. Li nesesè. M pa bezwen konnen kote w ye, si pwoblèm peyi a pa regade w. M pa bezwen konnen si w ap byen viv. Sèlman m konnen tout moun nèt n ap viv nan yon similasyon. Sèl sa m konnen. Tout moun nèt n ap fè kwè yon bagay ki se yon ilizyon. Men reyalite a vrèman, pèsòn moun, m p ap di pèsòn moun, paske ra moun vle rantre ladan l. Ra moun vle konprann ke bon, finalman, nou tèlman kwè nou fizik, nou oblije rayi tout moun nèt. E ki pwoblèm ki genyen lè ke tout moun panse ke bon, sa pa vo anyen, sa pa pou li, sa pa pou li, sa pa pou li, sa pa pou li. Sosyete a vin viktim de sa. Paske konsyans ou, panse w li menm, panse w genyen an k ap pale avèk ou a, li pa vini de ou. Li soti nan chan kantik lan, li soti nan chan kosmik lan. La ke kounye a la ou menm ou pa voye de panse ki pozitif sou sosyete a, sou peyi w, sou fanmi w, sou zanmi w, kisa w panse ki pral rive? Lè w ap vibre ba, ou pè, nenpòt ti bagay ou pè, nenpòt ti bagay ou sote. W ap pede repete bagay sa yo avèk bouch ou. Mwen menm ki ap pale la, m se yon moun ki trè kolerik. Men, apati de prensip mistik sa yo ke m ap mande nou pou n al fè konesans avèk yo, sa se yon bagay ki ede m anpil. Ede m transmite kolè mwen pou m konprann. D'où mwen vini pou m di Ayisyen, si Ayiti konsa jodi a, se pa paske vrèman politisyen yo pa bon. Ann remonte dan le tan pou n konprann ki bò yo te gentan mete kliche nan tèt nou pou n pa t janm te kapab viv ansanm. Pou n pa t renmen yonn nan lòt, pou n pa t konekte, pou n pa t pataje lanmou. Yo di n nan Ginen nou divize. E nou chante l. Mwen menm tou m te konn chante l. Se bagay ki pa bon pou n tande, pou n ap repete, paske l voye yon move frekans nan linivè la. Vin fè ke tout Ayisyen divize. Frè m, nou pa divize vre. Separasyon li se on ilizyon li ye. Piske separasyon se on ilizyon. Men si ou al medite kounya la, m al medite kounya la, m al medite kounya la, m di m ap konekte avèk Winner k ap gade m la, Yves Marie, Fanel, Elena, Waldano, tout moun k ap gade m la, depi nou vibre lanmou menm jan avèk mwen, nou voye l, m garanti nou jounen an p ap fini pou n pa jwenn on bagay soulaje nou. E se sa k pase wi lè w vibre nan yon dimansyon ki pozitiv. Lè vibrasyon ke w ap emèt lan, li rete pozitiv. Lè ke w pa tande bagay ki negatif, ou pa gade bagay ki negatif, ou pa pale bagay ki negatif, ou fè ke tout opòtinite ki de bòn gras yo vin jwenn ou. E si gen des opportunités de bonne grâce k ap vin jwenn nou, li evidan pou ke sosyete a, moun ki bò kote w tou, li jwi de gras sa a, li jwi de benediksyon sa a. Poukisa? Paske toi et moi, n ap vibre lanmou. An Ayiti, nou di tout bagay pa bon, nou di tout bagay yo sesi. Men, m pa kont pèsonn moun, paske m pase pa la. La a, m ap vini pou m fè yon table rase e fè yon rechèch sou Kiskeya, Boyo. Se pa ke Kiskeya Ayiti te bèl nan peryòd la non, men se l'étymologie du mot, se sa mo sa vle di, Boyo vle di sen. M kòmanse konprann yon seri de bagay e m twouve li nesesè pou mwen pataje yo avèk kominote mwen. Yo se de choz ki merite pou pataje e gen de choz vrèman ki two sansib pou ta pataje Sou Facebook, sa vle di se yon moun ki enterese, li ka pataje yon liv dirèkteman ki pale de 7 lwa mistik sa yo e ki ap itil nou. E sa ki deranje m nan kesyon an, se ke moun ki aprann mwen bagay sa yo, yo nan tèt peyi a tou. Yo, pa egzanp, anndan legliz katolik, yo pran P avèk X la, yo fè yon P. Li rele, on win, li rele win, bagay sa. On P, epi gen yon X. Yo di l Pax, men non, se pa Pax. Senbòl sa, se yon senbòl ki vle di love, li vle di lanmou. Mesye lè prèt, nou pa konnen sa? Men lè nou di moun yo renmen yo, pou yo renmen yonn lòt, nou menm ankò ki ap aprann yo ipokrizi kèlke pa, sa pa bon lè w ap di fò n koyeran. Lanmou pa ka mache a ipokrizi, lanmou pa ka mache avèk enjistis, lanmou vle di sa l vle di a. E depi gen lanmou, pa ka pa gen lapè. Nou gen yon medya ki fè w kwè ke se pa paske sa n ap viv lan, li pa gen yon part de vérité ladan l. Men m ap envite nou pou nou wè yon bagay ki te pase sou Jovenel. Nou te pran ladan l tou, m ap envite nou ta pran ladan l tou. Mas moun yo te fè mete deyò yo, gon rezon pou sa. Li te enòm. Nou fini pa pèdi prezidan nou an. Nou wè bagay la? E se la m ap pale nou de la lwa de vibrasyon nan 7 prensip èmetik sa yo. Paske gen yon rezon pou sa. Lè yon kantite enòm voye yon vibrasyon, l ap fini pa rive. E mwen menm, m konnen ke mwen voye yon emosyon ba nou la. W ap gade m nan yon ekran, se vre. Ou resevwa yon frekans wifi ki fè w jwenn mwen, men w tande son an. Men soti depi nan linivè la vin jwenn ou, brother. E la w ap resevwa tout lanmou m, tout afeksyon m kòm Ayisyen. E lanmou sa map voye ba ou a la, li ap pèmèt demen si mwen rive nan lari a m pap baw manti yon machin pap frape m. Ditou pa. Paske mwen pap vibre nan vibrasyon sa. Se pa paske malè a pa ka rive, men ou ka transmite l. Se kòman ou vibre, se kòman ki frekans ou emèt. Piske Ayiti pa bon, depi m soti Pòtoprens, m ap pran bal mawon, pa vre? Men non. Otomatikman ou fini pa panse sa, l ap fini pa pran fòm nan reyalite w. Jounalis la ki pran bal la nan fwon an k pa mouri a, se vre ke li di se sa l ap priye yo, men sa l di a se sa. Sa vle di konfyans misye, si l pran yon bal li pap tonbe pou l defann peyi l, sa va fini pa sove l. E sa reyèl. Konbyen fwa ou fokis sou yon panse w anpil, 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 ou fokis pou tout bon. Sa w fokis la pa fini pa rive. Konbyen fwa sa fèt? Konbyen fwa pou mwen, mwen fè l, mwen reyisi nan sa. Alò m ap mande w pou fè menm bagay la pou sosyete a mentnan. D'où mwen mande Ayisyen, li nesesè pou n voye lanmou sou Ayiti, pou n voye lanmou sou Pòtoprens nan minit sa a. Li nesesè pou n transmite kè nou. Paske se la emosyon sa ap soti. E pa gen pi ho emosyon, pa gen pi fòt emosyon ke love, ke lanmou. Lè w vibre nan lanmou, tout bagay mache byen pou ou. Lè w pozitif, tout bagay mache byen pou ou. Lè w, lè, lè ke moun w ap tande bò kote w, se moun ki pozitif, y ap pale w bagay ki pozitif, yo ap ankouraje w. Moun ki bò kote w, nenpòt sa w fè, yo felisite w. Nenpòt sa w fè, yo felisite w. W ap fini pa gen yon konfyans nan ou menm ki enòm. Poukisa? Paske ou gen des personnes autour de toi ki ap jenere des pensées positives sou ou. Ou ka konprann kounye a la, panse yo, yo entèkonekte. Si 15 mil moun di, mezanmi, tout peyi a di fò Jovenel mouri, se nou menm ki tiye l ankò, ikonpri mwen menm. Paske m te fin al la di kèt, poukisa misye pa ale tou? M te pran nan liy nan. Men sèt fwa si. M ti kite m te fè deplase a, sa pèmèt ke m aprann anpil bagay. M te gen tan, m te aprann anpil bagay. E m te kontan tou, paske si m te Ayiti gen anpil bagay m pa t ap aprann. La loi de vibration. Li di ke tout bagay nan linivè lan ap vibre, men y ap vibre a yon ritm. Y ap vibre a yon frekans. E frekans sa yo, li vin koz yon seri de bagay ki kapab fè efè yon seri de bagay. Twòp detay, ann ale. Pa gen efè san koz, pa gen koz san efè. Men tout efè a pral depann de ki frekans ou te emèt nan minit sa a. Byen ke, byen avan ke ou, si ou se yon flanè w al koze a yon fanm, ou gen, ou batman kè w, kè w bat wi. Ou santi emosyon an nan kè w. Lè w pral renmen a moun nan, ou santi emosyon an nan kè w. Se sa ki vin fè ke w konnen kèt mwen renmen moun sa. E moun sa l tou, kèt mwen renmen l tou. Se pa pawòl yo, men se nanm yo ki rekonèt vibrasyon an. Madjina Blonkou, je t'aime. Men si mwen di Madjina Blonkou, je t'aime la, ou mèt kwè m l ap santi ke m renmen l, paske l konnen ke m renmen l. Men non, se pa mo a. Nanm li rekonèt nanm mwen. D'où l'interconnexion cosmique, kèlkeswa kote nou ye a. Si tout bagay k ap soti nan tèt nou se nan panse nou, nan mantal nou, e apati de panse nou, nou kreye yon telefòn, nou kreye wifi, nou kreye tout sòt de bagay. An nou kreye lanmou pou Ayiti, an nou kreye lanmou pou sosyete a. An nou kwè ke tout sa yo te di nou yo de Ayiti, de Pòtoprens, de politisyen nou yo, yo pa sa. Men an nou transmite kounye a la pou nou di non. Ayiti se ma terre mère, se la terre sainte. Ayiti se yon tè wayal, Ayiti se tè Tayinos yo. Gade, Ayiti te gen 5 kasika. Se sa yo di. E 6 li te ye wi. Èske nou konn sa mo sa vle di? Kasik. Kasik vle di wa. Ok? Donk, nou pa ka pèmèt ke dè jan fè n kwè lekontrè. Anakarona se te rèn. Ou wè jis ki bò m ale? Yo pa ka detwi tout bagay yo, piske yo toujou kenbe Kiskeya bon. Yo pa ka di ke sa jis nan Tayinos yo. Jiska prezan nou gen mo kreyòl n ap itilize ki se mo sa yo tankou mabouya. Mabouya se yon mo Tayinos ki vle di fantom. Ki vle di move espri, mabouya. Konbyen Ayisyen la ki pa konn mo mabouya, nou wè yon bèt nou rele l mabouya, men m di nou kisa mabouya vle di. Si nou kwè m manti, al fè rechèch pa nou. Mwen fè rechèch pa m. Mwen ap eseye pale avèk otantisite, m pa di sa m ap di yo absoli, on sèl bagay ki absoli. Toute vérité n'est que demi-vérité. On sèl bagay ki absoli. E sa ki absoli a, nan kè w li ye, e se nan kè w sèlman w ap konnen l. E si sa m ap di yo se manti, w ap konnen l. Ann fè yon efò, Ayisyen. M ap pale pou kominote m, e se sa k fè m anvi pale. Se paske m di kèt, nan moman sa la, se yon sèl bagay k ap sove Ayiti, lanmou. Nan moman sa nou bezwen pou chak Ayiti, chak Ayisyen di kèt, lanmou pou Ayiti. Lanmou pou Ayiti. E pa ke repete l. Fòk nou santi emosyon an tou. Kisa ki yon emosyon? Se pa ke repete l, fòk nou santi emosyon an. Se pou sa yon moun ka fè mal, li pi fasil pou sa rive a fèt, paske li mete tout nanm li pou l di gade, E pa fanm ou nan lari a. Nou wè sa m di nou an, li mete emosyon nan sa. Donk sa fini pa fann, machin nan fini pa fann moun nan paske pawòl la li kapab pran fòm, Li se yon son ou lanse, e son yo se vibrasyon, vibrasyon marye a emosyon, e se sa ke linivè konnen kòm senbòl, kòm langaj emosyon nou. Se sa linivè konnen kòm langaj. Se pou sa m ap eseye pale avèk emosyon, pou ke, piske m konnen mwen menm avèk ou, nou se makwokosm, nou fè on sèl avèk makwokosm, nou se mikwokosm nan makwokosm lan, konsa. Nou se yon ti inivè, donk m ap oblije vibre nan vibrasyon la pou konprann ke sa m ap di w lan vrèman li nesesè. Otou de ou menm kèlkeswa kote w ye si w se Ayisyen ou konprann sa m ap di a la pou jenere ke love. E pe enpòt panse negatif ou ka genyen an, pa goumen avèk li. Bon pa di kòman m pral fè. Monchè, monchè m ta renmen men e panse pozitif wi pou Ayiti la. M ta renmen fè kèk bagay wi men zanman m. Sa map diw la se vre wi men. Men pa gen anpil moun kap di sa la nan moman an. M ka rare moun kap dil. M pa konn konbyen moun kap gade live lan. M di sa m pa bezwen views men malerezman. Si m tap fè Dieu seul me voit la, m sipoze ke m tap gen dè milyon view men m pa gen entansyon fè sa e m pap rann nou sèvis sa tou. Paske sèvis pou m rann nou kounye a se pou n konprann ke mwen renmen w, mwen renmen Ayiti. Mwen voye lanmou pou ou, voye l pou mwen tou e voye l bay tout moun ki nan lari yo. Ann voye enèji sa ba yo, paske tout est énergie. Mwen di w sa, Etazini yo gen yon pawòl ki fò ki se God bless America. Pa bliye, et le verbe s'est fait chair. Pawòl la li vin tounen moun. God bless America pa vre? Ebyen God bless Haiti. Ann di God bless Haiti nan moman sa la. Avèk emosyon. Avèk santiman. Se langaj sa ke linivè konnen. Se kòmsi m te kapab di w, si m vin sou yon fanm, m di, Hey chérie, tu sais quoi, je t'aime. M renmen w a tout kè m. Ou konprann? E depi m pa wè w, j'ai pas mangé, j'ai pas dormi. Pa gen santiman nan sa. Pa gen emosyon nan sa. L ap pran l pou yon jwèt. L ap pran l pou yon jwèt. Men, si ou fè sa a, li soti nan fon kè w, emosyon an monte, se sa fanm nan ap konnen kòm emosyon. E se li k ap fè l reponn ou. Se pa pawòl ou di l la. Se paske nanm ni, avèk nanm ou, konn sa sa vle di lanmou, e depi lanmou an frape, fòk gen koneksyon. Malerezman, menm nan santiman nan relasyon nou yo, nou pa eseye vibre lanmou sa a konsa, pou l rete konsa. E sa fè m pèdi anpil lòt mennaj tou, m pa t konnen bagay yo. Yo te fè m pou m pa t konnen yon seri de bagay. Ou konprann? Men nou pa gen enterè nan moman la pou n ap goumen, pou n ap joure lòt, pou n ap voye toya sou lòt. Sa a, li se yon pwogramasyon. Et je vous invite de laisser cette programmation. Réveillez-vous. Pwogramasyon sa a, viv ansanm, a kraze peyi a, kraze dis, kraze sa, kraze sa. Gade, tout moun k ap repete bagay sa yo, n ap repete, n ap fini pa repete bagay sa yo, l ap jenere plis pwoblèm. Tout tan, tout Ayisyen ap kouri, way, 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 way. Tout tan bagay sa yo ap rive, l ap jenere plis bagay. Si yon moun kapab di m manti ki nan mistik, vin di m manti, vin bay pèp la verite, mesye. Vin di yo kòman pou yo ak yo sove tèt yo nan sitiyasyon sa, yo bezwen pou yo pa pè, yo bezwen pou yo vibre nan lanmou. Se vre ke l difisil, Bicha kòman w pral fè kòmsi bal ap pete popo pou di moun nan pou l pa pè, kòman w pral fè? Kòman m t ap fè? Gen yon bagay ki te rive m Gonayiv, m te di ke se mwen menm ki te koz sa rive m. Poukisa? Paske m te twò fokis sou enjistis. M t ap pede pale de enjistis, enjistis, mesye twòp enjistis, mesye twòp enjistis. Kisa k te fini pa rive m? Afòs m pale de enjistis sou Facebook, enjistis la fini pa rive jous sou mwen. Gazolin vide alimèt pase, enjistis la rive la. M transmete bagay yo pou nou. Love. Mesye. lanmou, silvouplè. Small love, lanmou pou ou. Full love. E mwen di nou sa, se pa de bagay pou n repete konsa, à la légère. E m pran egzanp la avè nou. Lè w ap koze a yon fanm, oubyen lè yon fanm ap koze a yon nèg, mwen di w ke se pa pawòl la k fè moun nan renmen avèk pawòl la ka bèl. Men se emosyon w degaje a nan pawòl la k fè nonm nan reponn ou. Se menm emosyon sa tou m ap mande kounye a la pou Ayiti mes frères. Silvouplè, avèk emosyon kòmsi w t ap karese mennaj ou, di wouch Ayiti dous, Ayiti gen lapè, Ayiti gen lanmou, Ayiti ap fleri. Se sa ke je veux entendre moi. E se pou sa m fè apèl avèk tout vilnerab yo anba live la si ta gen konn la tag yonn pou mwen silvouplè. Se pa ti masyon non vilnerab yo paske gen bagay nèg yo pa bay li anba yo kenbe l anwo. Gade mesye 33 zyèm yo m ap pale avèk nou. Mesye 33 zyèm degre yo. Yeah. Mesye m gen 34 an. Mesye 33 zyèm degre yo. Vin bay pèp la verite. Vin di sa m ap di a piga m di l. Vin di Bichara pa di pèp la chanje panse yo. Vin ba yo verite a. E mwen di sa nenpòt moun ki vle ekri mwen an prive oubyen 33 35 19 19. M ap pataje avèk on liv ki pale de 7 prensip mistik yo, prensip, 7 prensip èmetik sa yo. Li vrèman trè bon e trè danjre lè w pa konnen yo, lè w pa ka metrize yo tou. E se nan pa ka metrize prensip sa yo oubyen nan pa konnen yo ki koz malè rive mwen, malè rive Ayiti, malè rive, te konn rive mwen m ap di, men pli jamè. Fòk m pa ta konnen kisa sa vle di kominike avèk linivè. Fòk m pa ta konnen ki langaj linivè pale. E piske m konnen on langaj linivè pale, mwen di nou sa, mwen fè l avèk nou la. Si m pa vibre anndan w pou konnen ke wi sa m ap di a se sa, sèke nou pa entèkonekte. E si w santi sa, ou santi li nesesè nan sosyete w, nan kominote w, lakay ou, moun ou ap gade a, ou t ap gade, al fè eksperyans lan kounye a. Si w wè yon moun ou te konn di li, yon timoun ki ret lakay ou, Se pa konsa lòt konsa, ou sal toujou sal toujou disi toujou sesi, w ap fini wè l parèt toujou sal, l ap toujou parèt devan je w toujou sal. Transmite. Gade, transmite, kite mal la monte nan byen an. Epi, n ap wè. W ap sezi wè moun sa a, li ap amelyore peu à peu. Chanjman pa fèt britsoukou kou non. Li ka nou kwè sa. Sa m ap di yo la, pa pawòl anlè, men chanjman m ap mande pou n fè a pa fèt britsoukou. Lanmou m ap mande pou n voye sou sosyete Ayiti a la a, se pa yon bagay kòmsi demen n ap wè ke Ayiti li dous, non. Men m vle n konprann ke konbyen tan Etazini te pran tou y ap fè pèp yo a di God bless America, God bless America, God bless America, God bless Haiti now. Lè w di God bless America, ou di linivè beni Lamerik. E lè yon moun ou di linivè beni Lamerik, ou di ke mwen menm mwen beni Lamerik paske mwen se linivè tou. Ou se linivè tou. Li, nou tout, nou se yonn e nou endivizib. Nou sèlman parèt sou yon fòm. Fèmen je w kounye a la epi tande live la pou wè si vrèman pa gen entèkoneksyon ki fèt nan chan kantik lan. Si sa ka posib, mwen eseye ba w esplikasyon. Ann fè l pou Ayiti nan minit sa. Timoun yo, gad, ou ka kouche lakay ou la, ou alèz, ok? Ou wè kote m ye la, bal pa gen bal nan zòrèy mwen, m pa gen pwoblèm pou m ta al manje, al fè yon bagay, no. M pa gen pwoblèm sa. Men, e lòt yo k pa konnen kòman pou yo fonksyone a? E lòt yo k pa konn kòman pou yo jere panse yo? Paske lè ou vibre wo, ou vibre nan lanmou, ou vibre wo, ou vin gen plis rezilyans lakay ou. Ou vin gen plis rezilyans lakay ou. Nan moman sa la a, nou pa gen rezilyans ditou. E se pa fòt nou. Mwen di sa. M p ap chache views. Non. Sa p ap itil mwen on merd, views sou Facebook yo. On merd si ke nou pa vibre nan lanmou. Si ke n pa gen lanmou nan kè n, sa p ap itil mwen on merd. Ok? Si ke w pa renmen frè w la, sa p ap itil mwen anyen. Ou pa renmen Ayiti, sa p ap itil mwen anyen. Dayè tout moun pa ka renmen m. Mwen m oblije renmen nou. Ok. Men m vle sèlman pou nou vibre nan lanmou. Mwen pa menm vle pou moun konprann mwen menm. M vle pou konprann tèt ou. M vle pou konprann ou menm, pou antre nan ou menm pou di, èske l pa nesesè an 2025, nan moman sa la ke m wè tout bagay yo ap pase la, pou mwen chanje mod de panse m reyèlman vre mesye ki a zam yo tou? Èske reyèlman vre l pa nesesè pou nou voye panse pozitif sou Pòtoprens nan moman sa a? Se sa ki enterese m mwen menm. Se Ayiti ki enterese m mwen menm. Mwen se Ayisyen. Ayiti vle di sa l vle di a, Ayisyen vle di sa l vle di a. Nou se sa nou ye a. Nou se dè Semit. Èske nou konn sa semi vle di? Nou konn sa tayino, tayinos vle di, lè w di w se tayinos, pèp tayinos la, nou konn sa sa vle di? M pa wè pral di nou l. Fè rechèch pa nou. Aprè na vin di, li nesesè, mes frères, mes sœurs, pou lanmou ap jayi nan moman sa la. Mwen menm, pou sa ki konnen m yo, m trè kolerik, men rar, m te antre tèt mwen pandan anpil tan pou m te etidye, pou m te konprann anpil bagay. E la, Ayiti, kèlkeswa rityèl ke fè, depi se pa lanmou li ye, kò nou n ap bat pou granmesi. Mwen di sa, mwen pran egzanp sou mwen, afòs m te fokis sou enjistis, enjistis rive sou mwen, la m ap vibre sou lanmou. Chak jou m leve m di, God bless me every day, we bless. Love all day, menm nan pòt lakay mwen, love all day. M fini pa konprann ke pi wo vibrasyon, pi wo emosyon ki genyen an, se lanmou. E lè w ap vibre nan dimansyon sa, ou jenere tout sòt dopòtinite ki bon nan lavi w. Mentnan, si w ka jenere tout sòt dopòtinite ki bon nan lavi w, lè ke ou eseye vibre pozitif, lè ke ou eseye transmite, paske m konnen gen anpil moun ki deja ankre nan mal la, men tout bag ap vibre, tout bagay ap chanje, tout bagay gen yon efè, tout bagay gen yon koz. Donk, koz nou ye la, se paske nou pa t konnen si nou te vibre nan lanmou, si nou entèkonekte e ke lè nou panse yon bagay, nou nèke panse l, nou panse nou panse l, men li gen gwo efè nan sosyete a. Se pa san rezon m pran egzanp God bless America. Se paske se yon vibrasyon yo lanse, se yon mo yo lanse, e mo sa a li finalman pa beni peyi a. E le moman pou tout moun di Ameriken ap kraze a, se nòmal pou tout Ameriken kraze. Men la nou pa dwe pran nan pyèj pou tout moun ap di Ayiti efondre. Elve vibrasyon an, elve frekans lan. Se sèlman sa n kapab fè pou lavi w pèsonèlman, pou fanmi w e pou sosyete a. Elve vibrasyon an. Lè w gade yon moun, avan w repete mo negatif lan, kontwole. M gen yon zanmi m ki la, m ap salye, li di, Michè, ou twò emotif. Mon frè, m konnen m te twò emotif. Men, bagay yo chanje. Se pa paske w pa ka an kolè non, ou ka an kolè, men transmite. Se pa paske w pa t ka rayi Ayiti non, ou te ka toujou rayi Ayiti, men yo te fè w rayi Ayiti. Ou t ap pede di sa. E la a, Sensèman, se lanmou ki ka fè l. E apati de la lwa de vibrasyon, prensip mistik sa, w ap ka vibre wo, wo, wo. E si ke ou aprann fè sa, ou rele lakay ou, ou limen lakay ou yon balèn pou Ayiti. E se lanmou ou pwojte sou linivè, sou balèn nan, pou finalman lapè renye. Mwen di w sa, li pa garanti jodi demen. Men si 15 moun kap tande m la konprann ke mwen di yo, gade, a chak fwa ke wap viv, chak jou ou leve, ki mod de panse ou genyen lè w fèk leve nan maten? Si lè w fèk leve nan maten, kèt, bagay yo pa bon pou mwen, se premye bagay ou wè, kèt, a, gen pwoblèm la, se sa k leve nan, le maten se sa ou kouri fè, finalman w ap pase yon move jounen. Men si ke ou leve avèk yon bon vibrasyon, e ke ou afirme ke c'est une bonne journée, e ke w ap jwenn de grandes opòtinite, ou leve, ou santi w enèjetik, avèk kè kontan, avèk lajwa. Tankou, wè lanmou, lajwa, kè kontan, bagay sa yo, tout bagay sa yo se vibrasyon ki wo yo ye. Pè, negativite, tristès, kolè, tout sòt de bagay sa yo, egoyis, jalouzi, sa yo se vibrasyon ki ba, yo fè w rete nan yon dimansyon ki fizik. So, lè w ka vibre wo, w ap vin wè w se yon moun ki kreyatif. W ap vin wè w se yon moun ki konprann moun rapid. W ap vin wè w se yon moun tou ki gen pi bon entisyon. W ap vin wè w se yon moun tou ki gen pi bon gid. W ap vin wè tou ke ou jwenn de pi bon opòtinite de travay. Oubyen pi bon opòtinite ak yon seri bagay ou te pèdi ap tounen vin jwenn ou. Se tout sa k pase lè ke ou chanje vibrasyon, chanje frekans ou. E si w chanje frekans ou pou ou, l ap chanje pou tout sosyete a, paske lè w emèt yon vibrasyon ki pozitif, moun ki bò kote w la, ora w ap touche l, e sa lui fera du bien. E nou bezwen nan moman la pou n pale que du bien et entendre du bien. Sa k fè m gen pwoblèm ak medya k ap pede di kèt 10 dat, 10 dat, yo chita ap pale bagay ki negatif sèlman, men tande m di nou, evite tande bagay ki negatif. Evite gade bagay ki negatif, evite repete bagay ki negatif. Se 3 pwen kle. E bagay sa yo, yo te fè, yo te edike nou pou nou pa t konnen yo ditou. Ditou. Se sa k fè m fè apèl avèk 33 zyèm degre yo. Nèg wo grade sa yo, si yo konn prensip sa yo trè byen. Mesye, vin dekòtike la lwa de vibrasyon bay le pèp ayisyen. Nou koupab nan gouvène, nan dirije mantal yo, nan fè yo kwè bagay ki pa reyèl. Nou koupab. Alò, vin di yo kòman pou yo fè. Se pa mwen sèlman moun ki ka fè travay lan. M pa konn lòt peyi ki pran egzanp. Tankou America gen yon bèl mo, yon bèl afimasyon, God bless America, li pa menm deviz peyi yo non, yo gen deviz In God we trust, nan Bondye yo kwè. Se paske le verbe s'est fait chair, se paske pawòl la, li gen yon vibrasyon e li kapab manifeste nan reyalite a. Se pou sa mwen menm pran egzanp sou mwen pèsonèlman. Yon epòk 3 zan pase, M t ap pede fokis sou enjistis, enjistis te fini pa rive sou mwen paske m te pale twòp de enjistis, m te wè l twòp, yo te fè m wè l twòp, gade m pa menm enterese avèk sa. Men si m wè yo kounye a, m konnen m di kèt, sa pa reyèl. Ou sèlman ta vle fè m rete nan yon vibrasyon ki ba, men non, li pa reyèl. Se pou sa nan minit sa m gen mwens zanmi. Yo konprann mwen diferan e ke m konprann yo diferan. Men poukisa mwen m ap bat pou m kenbe yon pi haute vibrasyon, m pa vle kenn vampire d'énergie drene m nan yon bagay ki bas. Sa ki dèfwa ka ba mete m an kolè lè m ap eseye monte kenbe vibrasyon pou m pozitif oubyen pou m rete konfyan nan mwen epi yon moun ap ankre m nan negativite. Lè yo wè yon moun ap lanse de vye pwopo sou ou, l ap eseye fè w rete nan vibrasyon ki bas la. E depi w rete nan vibrasyon ki bas la, nenpòt tenten ka rive w, nenpòt bagay ka rive w, e se sa k rive Ayiti la. Sa fè m voye yon apèl, yon konsèy nan chan kantik la, nan chan kosmik la pou tout Ayisyen. Li nesesè kounye a la pou n voye lanmou sou chak grenn moun. Si pandan ke ou pa an danje, w ap vibre pè pou yo Pòtoprens, w ap koz ke yo plis nan sa. Si pandan ke ou pa Pòtoprens, w ap di viv ansanm sesi, viv ansanm sela, bandi sesi, bandi sela, bandi dis, bandi dat, w ap koz ke bandi yo fè plis dega. Poukisa? Paske bouch ou voye sa nan linivè a, e l ap fini pa pran fòm. Chanje vibrasyon an le pèp. Chanje vibrasyon an le pèp. Yo fè nou sa twòp. Yo fè nou repete des choses, des choses, des choses, des choses, des choses dirèkteman ki pa bon. E a fòs nou repete l, yo fini pa pran fòm nan reyalite nou. Je vous demande de chanje l. E pou Ayiti, e pou sosyete w ap viv la, e pou mwen, e pou chanje l. Ann fè yon transmitasyon ansanm. Li nesesè. Jan m sot di Bilolo Kongo a, m espere moun fè l tande sa. Mesye, pa gen pi gwo rit mistik nou kapab fè ke limen balèn nou, voye lanmou, voye emosyon, lanmou. E pa di ke di l non, avèk tout emosyon. M di nou sa, lè w koze yon fanm, fanm nan renmen w, e pa pawòl la. Se paske nanm ou konn sa k rele lanmou. Avèk nanm nou ki voye emosyon an, epi nou konekte. Ann fè l pou tout moun. Ou te mèt ap fè lanmou nan moman la. Ou te mèt gen yon fi k ap woule tete w, se bon moman an pou voye lanmou sou Ayiti paske lanmou se pi fòt emosyon ki genyen an. Pandan olye w di wouch ay, di lanmou pou Ayiti. Olye w di wouch ay, di lanmou pou ou cheri. Di lanmou pou pitit ou a, di pwosperite, abondans. Paske lè ke ou nan dimansyon sa, ou nan dimansyon sa, w ap vibre nan dimansyon lanmou, w ap vibre nan dimansyon pozitivite ki enòm sa, nan dimansyon otantisite sa, nenpòt sa w pwojte avèk bouch ou, li sipoze pran fòm nan reyalite w. Nenpòt nèg ki 33 èm degre vin ekri anba live la vin di se manti map bay pèp lan. Nenpòt prèt ki gen sou etòl yo. Pax bagay nou di nou di tout moun nan katye sa se pax PX nan li vle di love. Poukisa nou konnen se love li ye nou vle di nou di yon lòt bagay. Nou pa vrèman aprann yo lanmou jan pou nou aprann yo l lan. Finalman se lanmou k kreye tout bagay. Nou aprann tout moun nèt rayi moun, nou aprann tout moun, tankou se sèl moun moun ki konn sa k rele renmen, nou pat janm, nou pa t panse yon moun t ap jwenn love, alò mentnan mwen vin di nou sa mes frères, mes sœurs, Ayiti bezwen lanmou, ou bezwen pou renmen tèt ou, dabò yon nan eksperyans ou kapab fè pou Ayiti, Paske tout est interconnecté, tout bagay yonn, tout bagay se enèji, kòmanse pa voye lanmou pou pwòp tèt pa w. Kòmanse pa renmen pwòp tèt pa w etank Ayisyen. Fè egzèsis sa pandan 21 jou, mwen di sa, m te di sa m te fè yon pòs. Fè l pandan 21 jou, paske sèvo bezwen 9 jou pou l kite yon abitid. 9 jou pou l kite w abitid nèt. Bon, si w fè sa pandan 21 jou, w ap jwenn yon solisyon. Fè 21 jou, tande ke bagay ki pozitif, pa tande jounal ki negatif, pa gade bagay. E menm si w ta anvi pran enfòmasyon, pran l nan yon dimansyon pou w pa li bagay yo o premye degre, non. Pa li yo o premye degre, menm jan m ap pale la, m p ap pale o premye degre avèk nou. Degaje nou pou nou konprann. E pou n konprann ke lakay nou, nou dwe chanje tout mod de panse sa yo. Yo te aprann mwen twòp bagay ki pa bon sou peyi a. Yo fè nou di twòp bagay ki pa bon sou peyi a. Finalman, nou fini pa kwè ke yo reyèl, men se pa reyèl. Yo kosyone nou pou n fè sa. Men, lè ke ou vibre ankò, m ap redi sa, se lanmou ki ap vibre lakay ou. E ke panse w, se lanmou li ye. Tout sa k ap jenere nan tèt ou, se lanmou li ye. Tout sa ke w panse w ap di sou yon lòt moun, se lanmou li ye. Ou eseye di ke de bagay ki pozitif. Ou pa fè byen sèlman avèk moun nan. Ou fè byen avèk tout yon sosyete. Lè ke w renmen pwòp tèt pa w, ou di je m'aime, je m'aime, mwen renmen m. Kiyès ki mwen an? Lè w di mwen renmen m, kiyès ki mwen an? Paske mwen, se on mo, renmen m se yon dezyèm mo. Renmen m se vèb ki vle di aimer an franse, ki vle di ou apresye yon bagay oubyen ou gen santiman pou yon bagay. E mwen an, se kiyès li ye? Alò, kòmanse pa renmen w. Kòmanse pa renmen kò w, kòmanse pa renmen lespri w, kòmanse pa renmen panse w. Chanje mod de panse w 1, epi renmen mod de panse w 1, epi apresye Ayiti. Apresye frè w la, apresye sè nou an, se sa nou te manke. M pa ni pastè, m pa prèt, m pa legliz, m pa nan bagay sa yo mwen. M sèlman ap fòme tèt mwen pou kont mwen, m ap fè yon cheminman, e nan cheminman m ap fè a, m dekouvri sètèn choz ke vrèman li nesesè pou n konnen. Mwen di ankò pou m fini, paske m pa vle fè twòp tan, gen 7 prensip mistik. 7 gwo prensip sa yo ka chanje lavi nenpòt moun. E m kòmanse fè eksperyans avèk yo. E pami 7 prensip sa yo gen yon prensip ki se la loi de vibration. Ki vle di ke tout bagay ap vibre. Tout bagay gen yon frekans. E tout bagay gen yon frekans. E tout frekans ou emèt, li vin koz yon bagay. Paske chak koz gen yon efè. Chak efè gen koz li. Donk se frekans lan. Se vibrasyon an. Mentnan, pou evite ke efè a li negatif, kisa w dwe fè? Ou dwe chanje frekans vibrasyon ke w ap emèt nan linivè lan. Pou ke Viv Ansanm sispann tiye moun yo, fò w sispann di Viv Ansanm se gang, fò w sispann di Viv Ansanm kriminèl, piske ou repete kriminèl lan. M pa di pou al di Viv Ansanm se bon moun, m pa di pou al di politisyen yo se bon moun, non. M sèlman di w fè tout efò w, transmite. Lè w wè w pral lage yon bagay ki negatif, di Bichara di non. Respire di yon lòt bagay ki de preferans paske emosyon w ap voye a, li gen efè. Li gen efè. Gade ki sa k rive Jovenel, m te sot pran egzanp lan nan kòmansman. Yo fè tout Ayiti ap di Jojo dòmi deyò men finalman nou koz Jojo pa menm dòmi, e pa dòmi l dòmi deyò sèlman. Se la mwen di nou, fòk emosyon sa yo, fòk panse sa yo, frekans sa nou t ap jenere a, li gen yon bagay li fè. E se pou sa mwen di nou, ann fè menm bagay sa pito pou Ayiti. Ann fè transmitasyon sa nou Ayisyen. Ann fè sa non. Nou wè sa n ka fè lè nou di aba. Nou wè sa n ka fè. Nou wè sa nou fè. An nou di renmen, an nou di lanmou pou peyi a menm jan Ameriken yo di God bless America, lanmou pou America. Nou wè sa prezidan vini kounye a l di w e fòk America tounen pi bon ankò. Non men franchman. Yo konnen, lè mesye a di Ayiti son tou sesi sela, se pou ou menm ou kapab desann ou nan yon move vibrasyon, paske li menm li konnen si w monte nan wo vibrasyon an, yo pap gen kontwòl ou. E se sa ki vin pase tou wi. Lè w ap vibre nan yon dimansyon lanmou, mèt la, ou vin gen kontwòl tèt ou. Paske ou vin gen yon bon disèneman. Men li evidan, pou evite di de choz ki negatif, de bagay ki sal, bagay ki mal, fò w gen yon bon disèneman. Fò w gen bon jan konprann. Si w vle panse negatif, sispann chita avèk yon moun k ap pale bagay negatif, bòs mwen. Ou pa ka vle avanse pou w ap chita bò kote yon moun k ap pede plenyen. Se pou sa m rayi medya k ap pede pale Ayiti mal yo, k ap pede fè kwè ke Ayiti sesi. Mezanmi Ayiti fini, gang pran tout peyi a, e pa vre. Nou ka fè yon bagay. Pandan ke nou pa gen zam nan, si nou pa gen zam, si nou pa gen zam kisa nou kapab fè? Ann voye lanmou ba yo. Ou mèt kwè m, yo gen nenpòt mistik ou konnen an. Vin di sa m ap di a se pa sa l ye. Li pa fèt jodi ou demen men n ap jwenn rezilta. Fè l nan fanmi w. Mwen di w sa pou yon timoun ou genyen ap pede di waw, tu es belle, tu es jolie, tu es ceci, tu es fort, tu es intelligente. Tout sa w di l ki pozitif yo ap rive l nan lavi l. Donk, ann fè l pou sosyete a tou. Don't be selfish. Ann kite ti egoyis nou an kote. Yo aprann nou sa, wi. Depi nan Ginen nou, yonn rayi lòt, se pa fout vre. Paske Ginen se linite absoli. L'univers est un et indivisible. Le tout est un et indivisible. Dessalines te di Haïti est un et indivisible. Haïti est un et indivisible. Dessalines. Ah, Dessalines se te yon gwo towo gason, wi. Li di Haïti est un et indivisible. Si Haïti est un et indivisible, qu'en est-il de Ayisyen yo? Ya, sa se premye atik Dessalines fin di, premye ou dezyèm atik nan konstitisyon l lan. Li di Haïti est un et indivisible. Sa vle di, tout Ayisyen nou se yonn e nou pa ka divize. Tout Ayisyen se yonn e nou pa ka divize. Menm si w la, menm si m la, nou pa divize. E li te toujou konsa. Depi nan kosmik lan, depi nan sous linivè lan. Rele l jan w vle. M pa konn jan w konnen, depi nan Ginen, rele l jan w vle a. Men li te toujou konsa. Yon sèl bagay la. Yon sèl enèji a. Yon sèl konsyans lan. Men si nou se yon sèl konsyans, nan menm konsyans sa, ann voye lanmou silvouplè. Ba li non. Ou pa bezwen konnen konbyen moun k ap fè l. Mwen, mwen fè l pou ou. E si w ap ekri yon bagay nan live la, w ap pataje yon bagay, just ekri lanmou pou Ayiti. Ann fè sa non. Menm jan yo te fè Petro Caribe, kot kòb Petro Caribe a? Nou pa wè sa bagay sa yo koz? M pa gen ase lajan pou m ta fè yon pwomosyon enòm pou m di lanmou pou Ayiti pou n te wè vrèman ki frekans vibrasyon m t ap voye bay linivè e kisa sa ta pral fè sou Ayiti e sou tout sosyete a. Seremoni sa li kosmik, li konsyans, li nan konsyans lan. Konsyans lan li pa lòt, li se mwen menm, li se ou menm, li se sa k ap pale nan tèt ou a, vwa w ap tande nan tèt ou a, se li konsyans lan. Sa k ap di w sa w panse a, ou pa menm konn ki bò panse a soti a, se li menm ki konsyans lan. Alò, konsyans sa li menm, li konprann ke emosyon kòm langaj. Li konprann ke emosyon kòm langaj. Nanm ou konnen sa. Se sa ke lè w ap pale avèk yon fanm kòm egzanp, ou mete emosyon nan sa w ap di a. Pou w ka kabre fanm nan. Se paske w konnen se sèl fason pou atenn kè l, pou atenn kè l, ki se lòt pati emosyon an. Ebyen se nan menm konsyans sa, je vous demande mes frères, mes sœurs, nan menm konsyans sa, nan menm emosyon sa, ann voye menm emosyon sa sou Ayiti. Lanmou pou ou frè m. Lanmou pou Ayiti. La loi de vibration. Lè w vibre wo, lavi w chanje, lavi w bèl, sosyete a ka bèl. Kèlkeswa sa w te di w sou Ayiti ki pa bon an, chanje l. Al aprann kèk bagay. Kiskeya boyo, kiskeya sa l vle di, boyo sa l vle di. Poukisa mo sa yo? E kisa, poukisa nou pa, ann fon ti tounen al gade pou n wè. Kiskeya boyo. Tayino. Franchman. Yon pèp Tayinos la, nou pa konn sa l vle di. Ban m yon segonn. Sa pi fò ke w te kapab di God bless America. Men si mwen di tout bagay la, m pral parèt kòm si yon konesè. M pa menm, m pa anvi parèt tankou yon konesè. Ou konnen, pou sèl moun m anvi parèt deranjan, e m fè apèl avèk yo, paske yo konn prensip sa a, se nèg 33 zyèm degre yo. Se prèt yo, se evèk yo. Paske yo konplis nan dirije Ayiti kote li ye a la. Yo konplis. Nou konplis ti mesye. Se pou sa menm, nenpòt moun ki vle dokiman sa, inbox mwen oubyen ekri m sou 33 35 m ap pataje l avèk nou. Fè tèt ou plezi li l. Li pale de 7 prensip èmetik e k ap ka chanje lavi w. 7 gwo prensip mistik. Ke yo konnen. E yo itilize prensip sa a pou devye nou. Yo fè n ap repete move mo, lanse move frekans sou frè w, sou sè w, sou fanmi w, sou tout bagay, e koz nou dejenere nèt. Paske lè w fè sa, ou vibre ba, ou pa fouti monte, ou pa fouti vin yon òm divinize, ou pa fouti atenn ideyal ou, objektif ou sou latè. W ap fini pa pèdi èt ou. Mwen, Bichara te kontan fè ti pale sa avèk nou an. Mwen, mwen, je, mon je, je, mwen. M pa kò m, m pa moun w ap gade a la, tande vwa a k ap pale avèk ou a la. Tande Tayino sa k ap pale avèk ou, tande Ayisyen sa k ap pale avèk ou a. Ou pa konnen m, men nanm ou rekonèt mwen. Lespri w rekonèt mwen. M pa konn pale avè w, m pa wè w deja. Gen kèk moun la m petèt pa konnen. Men nanm nou tout entèkonekte e apati de sa ann voye lanmou pou nou chak e nou tout. E ann kòmanse pa fè l pou nou menm. Paske depi ou kapab renmen tèt ou, ou kapab renmen lòt moun. E si w renmen tèt ou, li evidan pou renmen lòt moun. E depi w ap renmen lòt moun, se tout sosyete a k ap fini pa jwenn lanmou sa mezanmi. Nou bezwen lanmou. Babay tout moun.